tèlman boulvèse m. E m p ap ba w manti, pitit. M p ap ba w manti. Alò fòk mwen konn moun sa kanmenm. Jou m konn moun sa, pitit, m ap touye l. Ou konn tande m ap touye l? Ebyen dakò cheri, pa gen pwoblèm non, n ap tounen pale ankò. Dakò, m ap rele w. Bon medam, epa nou te la? Nou la wi sè m cheri. Kòman nou ye? Anfòm wi. Men sè, m tande w ap pale, ou konn yon bagay kanmenm de lanmò mari w lan? Non, jiskaprezan m pa konn anyen, men jou m konn moun sa, se sou zantray mwen pou l ta pase, paske bagay la pa fè m byen menm. Ah sè m, w ap chèche yo di w konsa, pou w pa rann mal pou mal. M pa wè sa gen anyen ladann nan, moun nan mouri l mouri nèt, men fò konnen w gon vi tou. Non, li pa ka rete konsa. Non, depi w nan tire kòd a moun ou ka pase. Men sista, m jwenn mwen, sista, se mari l li ye. E lanmò, m jwenn bòfrè m mouri vrèman dwòl. Enben e konsa pou l te mouri sè m, pa gen de lanmò. Bon mwen m dakò a sè mwen menm. Li ta dwe konn lanmò mari l. Wi, depi m konn moun nan m ap touye l, m ap touye l. Li pa dwe fè m sa. Enben degaje w sè m, fè sa w vle men ou pou ou. Men sa w gen la Angela? Kèt men. Kounye a nan kisa m pran la? Men Yama di fò l vanje pou mari l la kanmenm. Kounye a la bouda m pran nan cho. Epi m ba w. Hey, sa k fèt? Sa k fèt konsa? Kot Yama m prale? Lakay ou m prale la. Yama pa la non. M pa bezwen konnen. Fò Yama konn tout sa k ap pase. Sa k ap pase? Ou genlè panse m pa konn tout bagay. Sa w konnen an? M konn tout sa k ap pase. M konnen ou te met pwazon nan ji a lè w te bay Kevin an. Kevin te rele m. Mwen menm? Kevin te rele m avan l mouri a. Mwen menm ki mete pwazon nan bay Kevin? Ou genlè konnen m pa konn tout sa k ap pase. Fò Yama konn tout sa k ap pase jodi a. Fò Yama konn tout bagay. M ap di Yama sa kanmenm wi. M di w Yama pa la. M pa bezwen konnen. M ap tounen. Fò Yama konn tout sa k ap pase. Ou wè jodi a, ou wè si w gen malè w al lakay la, w al repete bagay m te mete pwazon nan ji bay Kevin. W ap fè menm jan a Kevin. W ap pase menm jan a Kevin. W ap touye menm jan a Kevin. W ap pase menm jan a Kevin. Mwen m pa bezwen konnen. Fò Yama konn tout sa k ap pase. W ap pase menm jan avè l tou. M pa jwenn Yama la. M ap retounen pou Yama konn tout sa k ap pase. Si w gen malè w al di l sa, m ap M di w Yama ap konn tout bagay. M ap kase kou w. Abe ou konnen. W ap konn jòj. Oh, kote m pran la? Men ti gason an di m pral di Yama sesi sela. W ap konn kiyès ki mwen menm nan. Chet, man! Pa gen okenn timoun ki pase la demen maten non. Tann dat m kanpe la non. Oh, yon bèl ti pitit k ap vin non. Move. Ti pitit m pale. Wi. M ka fè yon ti ranse. Men mwen sa fèt. Se ou yon bèl timoun k ap pase la, so m te vle salye w. Non pa m se Wood. Kati. Wi, Kati yon bèl non wi. Sa w ap fè nan zòn nan la, w ap mache pou kont ou la? M ka di sa m ap fè. M ap mache. Oh, e mari w? M pa gen mari, se nòmal. Non, bèl timoun tankou w, so m pa t ap panse w ap mache la san mari a non. Di m sa w ap di m nan, rapid. So, yon bèl timoun tankou w, so ou pa, moun yo pa pase konsa la chak jou, yon moun, yon bèl ti zanj tankou w, so m te jis bezwen nimewo telefòn ou. Nimewo telefòn mwen? Wi, bèl ti pitit. Ou twouve sa yon bòn ide? Wi, klaro. M pa kwè sa non. Alò, ki bò w ap pran? Telefòn mwen. Ok. Mèsi zanj. Ok. A plus tard. Bye. Yon bèl ti manmi. Sa bèl anpil, mèsi. Kòman w ye? Gade kòman l bèl. Chyèt, mesye! Alon bèl ti fanm pou bo isi a. Ooh, fanm sa twò bo. Mezanmi! Wouh! Mwen kontan men epi mwen menm kisa k pase menm? An pwoche misye pou m konn sa misye genyen menn. Baz men sa k ap fèt menn? Sa k ap fèt la patnè? Monchè depi lòt bò a la menn m wè kè w kontan menn, m pa konnen kisa k pase menn. Non baz, yon ti fanm fenk pran la yap. Bèl ti fanm frè. Patnè, epoutan mwen menm la patnè menn m ap soufri la menn de yon ti fanm mwen gen la m tèlman renmen manzè menn bon l ap fè m soufri menn m pa konn sa k pase. Pero li pat konn konsa ansanm avèm kounya m wè li chanje. M pa ka di w baz. Yow, gon doktè k rele Kalolo frè, yon doktè lanmou li ye baz. Misye bon wi, misye k ede m wi frè. Men kòman m ka fè jwenn misye menn m pa gen kontak li kòman m ta fè jwenn li. Misye bon baz mwen li ye frè. Depi w banm men m ap met nimewo la la baz. Anben n ap kenbe kontak men. Wi depi w rele m sèlman la baz m ap fè w jwenn a doktè Kalolo papa. Pa gen pwoblèm non menn, pa gen pwoblèm non menn pase menn m vrèman renmen m vrèman renmen l menn, m vrèman renmen l e m pa gen lòt moun ke m renmen tankou l. E s on moun ke m vle fè vi m avè l men fò m fè tout mwayen posib pou m retwouve l back men. Ebyen depi fanm nan pa vle ret avè w pran a baz e kite l wi men. Non. Sa pa dòm mwen dous mesye, sa son siwo myèl. Hey! Ouh! Mesye! Mwen te di papa lè w jwenn yon fanm, lè w jwenn fanm nan dous la, se yon lòt bagay wi. Pa dòm mwen dous konsa. Cheri, dòmi kilè tou pran w? Mwen la wi. Oh baby! Enben sa cheri. Oh! Mezanmi! Baby! Sa w kraze m wi. Mezanmi! Volim dous sa w genyen. Se yon barik, yon barik dous wi, m sezi bagay sa. Wi. Oh, machè. E kòmanse, e konsa, konsa m plis renmen. Se lè w bò ti kabann nan. Oh, m jwenn tout afè. Ou sezi, ou fout timid. Ah, cheri, bon, bagay la te bon, fò m di l. Hello, hello mes amours! Se aktris pa nou, Sheila. M ap mande nou pou nou pase abòne avèk chanèl lan. Sou kibò n ap jwenn li? Sou Kalolo Fashion. N ap pataje l, n ap bay like, n ap n ap kite yon kòmantè. Se konsa pou nou avanse. San nou menm, nou pa ka avanse. E n ap pote bèl bagay pou nou. Gen bagay wi, e pral gen bagay. Non li pa fasil menn paske gen de moun ou gen ou genyen nan viw janl te ye ansanm avèw li gentan gate w menn ou pa ka kitel konsa menn. Non e pa manti non baz nap ret an kontak baz wè. Non pa gen pwoblèm non zanmi. Epi w annik jwenn doktè Kalolo baz tout bagay ok resan. Anben mèsi zanmi m. M espere ke tout bagay pase an byen menn. Ok baz. Pa gen pwoblèm zanmi. Mesye gad mizè nèg lan lanmou non jezi men. Ay mwen map byen pase. Pa gen bagay mesye. La kala la fanm al rele ti fanm lan frè. Ale, al rele ti fanm lan apa. Waw. Mesye, an palan de sa joli cheri pou m di w. E bagay kay la, m gentan regle tout bagay tout. Se vre. Non m voye, non m voye sou kay la avèk e gen anpil bagay ki fèt. Ou konprann? M te gentan pwomèt ou sa. Woy, bèl nouvèl, bèl nouvèl Non, pa pale, ou konprann, pa di moun sa non, paske m te gentan pwomèt ou sa. Men, non, jwa banm bes, jwa banm bagay yo la, m pa p ba w manti. Merite tout! Woy! Non, non. Non cheri, non, si w gen bagay, m p ap ba w manti si w gen bagay. Apre sa di m non, men sa m pral fè. Waw cheri, mwen m grangou wi. Ou grangou? M al chache yon bagay pou ou tann mwen. Pase ou konnen m gen ti bagay pou ou pase. Sòs ou ban m la. Ou fini avè m. M pral ba w bagay, non, m fini avè w. Ti mari m byen menm. Waw! On nèg konsa, imajine. Hey! Ay, mèsi Seyè. Yeah, man, bagay sa vrèman boulvèse m, man. Pou m gen yon fi m renmen konsa epi pou l ap fè m soufri, e l konnen m renmen l. Avan m ap pale avè l, li jis chwazi leve l ale san pa di m anyen. Bon, gen nèg ki k ap pase la. Cheri, vin pale w silteplè, bebe. Ey, sa pou fè m? Ay cheri, m gen pou m di w kanmenm, man. M ap tande w pale. Avan tou, salye mari w cheri. Sa ka fèt? Byen. E pa m rele w w ap fè stil. Depi avan yè m pa konprann sa k ap travèse w men pale avè m, di m sa w genyen. E sa w rele m pou w di m? Pale vit m prese. Wi cheri, men si w gen yon pwoblèm avè m, jis di m pou m konnen kisa w gen ansanm avè m. Pale vit, m prese nan wout mwen m prale. Men kote w pral la, m ka ale ansanm avè w? M pral nan wout mwen, oh oh. Men si w pral yon kote, m panse m ka akonpanye w cheri. Gade yon koze mesye, m pral nan wout mwen ti gason ap vin kanpe m kay m ap mande m sa m kote m prale. Men sa k pase k fè w chanje konsa ansanm avè m? Si w ap sòti m ka akonpanye w, m ka ale avè w. Ou fin pale? Men m pale avè w, se ou menm ki poko di m anyen. Èske m ka akonpanye w pou m al avè w? Èske w fin pale? Wi, m fin pale. Lè m tounen nan wè. Si w la toujou. Konsa menm? Vwazin, èske ou bezwen pawòl? Wi, m bezwen pawòl. Ebyen, fè bouch mwen bwase cheri, di m non. Fè bouch mwen bwase. Ah, pale m anvan, pale m anvan, kè m cho, m anvi konnen. Èske ou konnen kòman mari w la mouri? M pa konnen, m pa anvi konnen mwen. Bon, mwen menm kòm ou konnen mwen yon nèg sòt nan lame mwen menm, gen bagay ki ta pase la m ka konnen mwen m ka pa konnen. Ah wi, enben pou sa m anvi konnen, di m. Di m mwen pale aprè m ap jere w. Vwazin, ban m di w, gen bagay k ap pase nan zòn nan la, se mwen menm ki pou di w yo. Tande, paske. Oh! Yama! Sa k gen la? Sa k ap fèt? Sa k gen la, vwazen? Anfòm la? Kòman w ye menm? Ah, ou konnen nou poze. Yama, m bezwen w anpil wi, m gen bagay pou m di w. Gen pakèt bagay fò w konnen, m bezwen w, m bezwen w. Fò n pale. Ah, ebyen, mwen prale, n ap pale ankò. N ap wè yon lòt fwa ankò. M ap tann ou wi. Wi, dakò. Men lè m retounen ankò, fò w ban m yon ti bagay pase nan bouch mwen. Pa gen pwoblèm. Ebyen dakò cheri, dakò. Yama, fò n pale. Kot cheri, li ap frape wi. Se kiyès? Cheri pa la. Bon. Oh! Angela! Ah, ou te la? Yeah! Pase non. Ou konn vin la tou? Konnen. Pase non sista. Chita. M pa panse w te konn vin la non. Ah, ou konnen. M pa santi m byen, m gen yon pwoblèm k ap ravaje m, ou konnen. Ah wi, men se lè w vini? Ou konnen, m panse, lè m byen panse, m wè m ban nou twòp pwoblèm. M anvi chanje, m te vin kot Kalolo la, vin mande l yon ti konsèy. Oh. Men poukisa Kalolo? Li toujou ap ban m konsèy, li toujou, lè l vin lakay la, li toujou ap ban m konsèy jan pou m konpòte m. M te panse sa li nesesè pou m te pase kote l lan, e pa anyen. Bon, m panse se yon bèl ide, kòm se Kalolo, mennaj mwen, bon, ti chèf. Enben, li se mennaj ou, li se frè ou, m pa wè sa kon pwoblèm nan sa, sista. Bon, ok. Oh, sè, se ou ki te la? Mè wi, m fè w pase wè w. Mezanmi, kòman w ye? M anfòm, sa fè lontan n pa wè. Ah, ou konnen, dènyèman m te pase. Men sa k pase menm? M te fè yon ti pase la pou m te ka fè yon ti pale avèk. Kòm ou toujou gen konsèy pou ban mwen, m te vin chèche yon ti konsèy nan men w. Ah, ou konnen, cheri, ou konnen, e m toujou fè ti pale ansanm avè l paske, ou konnen lòske y ap vini konsa, ou toujou bezwen pou m pale ansanm avè yo. So, m panse ke pale avè l ap vrèman enpòtan paske. Ah bon? M pa t konnen sa non. M pa t konn si l te konn vini la non. Non, li pa konn vin la non cheri, so, m etone, m etone m wè l la, ou konprann? Li pa konn vin la, ok? Yon bèl desizyon w pran chè. Bon, de tout fason, m p ap rete non. Ou konnen mwen gen bagay pou m al fè lakay la e m ap kite nou pou nou pale. Ah, ok. Yon lòt fwa? Wi, cheri. Ben, ok. Ebyen, chè, pa rete non. Non, m p ap rete, m ap vini kounya. Lè m ale, m ap voye l ale. M pa konn kisa, m pa konn kisa l pral di m tou, ou konnen? Ou konprann? Ebyen, ok. Dakò, chè. Mwen vrèman te kontan wi prezans ou. Dakò, m ap vin wè w, m ap vin wè w pita. Ebyen, ok, m p ap mande w reponn di m paske sè m la. Non, m ap yon ti pale m ap pale ansanm, m ap voye l ale. Ebyen, ok. Dakò. Ay. Yama, m jwenn Angela talè a, m mande Angela pou ou, jan m te bezwen w pou n pale, gen yon pakèt bagay m gen pou m di w, yon pakèt bagay fò w konnen yo wi. M te la wi, m tann nan. Bon, m pa konnen, m pa konnen, paske m jwenn Angela dèyè a bagay sa yo, Angela di m ou pa la, m vini tou bote, tou swe pou m pale avè w, Angela di m ou pa la. Yama, sa vle di bagay yo fò w konnen yo, fò w konn sa k ap pase, ou wè sa m di w la? Angela pa ka di m ou pa t la epi poutan w anndan kay la, fò w konn bagay yo, ou wè sa m di w la? Wi, m sezi paske m konnen. Non, mwen m pa konn sa k ap pase. M pa bezwen konnen, m ap tounen fò Yama konn tout sa k ap pase. Ou wè jodi an, ou wè si w gen malè w al lakay la, w al repete bagay m te mete pwazon nan ji bay Kevin. W ap fè menm jan ak Kevin. W ap pase menm jan ak Kevin. W ap touye menm jan ak Kevin. W ap pase menm jan avè l. Mwen m pa bezwen konnen, fò Yama konn tout sa k ap pase. W ap pase menm jan avè l tou. M pa jwenn Yama. Ey, Yama, m p ap ka rete non, m p ap ka rete, m p ap ka rete. Bon, kòm ou kounye a la ou vin kote m la ou gentan prale a, m pa renmen sa. Non, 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 n ap pale yon lòt jou. Fò m di w bagay yo, w ap konn bagay yo men m p ap ka rete paske e tou bouke m pase la, m p ap ka rete Yama. Ah, chita la pou di m pitit mwen vin konnen. Non, Yama, gen yon pakèt bagay ou p ap ka konnen yo jodi a, men w ap konnen yo trè byento, w ap konnen yo. Ou wè sa m di w la men m p ap ka rete non, m p ap ka rete. M ap wè w wi. Enben ok, m ap tann ou. Enben pa gen pwoblèm Yama, pa gen pwoblèm. N ap pale. Misye annik pase mezanmi jan map tann li m anvi konnen epi l ale waw. Sa k fè w, sa k fè w? Bon m fè w ti chita bò kote w la. Non, pa gen pwoblèm non. Sa k pase menm? Sa, poukisa w vin la jodi a? M bezwen gen yon bagay pou m vin la. Non, paske m panse ke ou vin la jan ke m wè w la, m panse ke ou pa vin la san rezon. Men pa gen anyen k fèt pa gon rezon pou sa non. Wi, ki rezon ki gen? Pase wè w. Ou pase wè m? Men, men, a ki entansyon ou vin pase wè m? M te just anvi wè w. Tande non, m di w yon bagay Angela. E talè a la ou sot wè, ou sot wè Sheila la, pa vre? Men si mwen avèk Sheila m sipoze respekte l. Ou menm antanke yon ti sè Sheila fò m respekte w tou. Sa vle di gen bagay ki p ap posib antre nou de a. Kisa m rayi avè w la wi? Depi w wè m bò kote w la ou toujou ap fè m fè m fè m sa m pa renmen, nève m, pale m de Sheila, Sheila. Non, non, non. Se. Ban m di w ti pawòl. Sa Sheila genyen m pa gen. Tande, sa kesyon de respè. M respekte w e m respekte fanmi w, m respekte Sheila pou lanmou ke m gen pou li. Ou se sè l, m dwe w respè tou. Ki bagay Sheila w ap pale m nan? Vini, vini. Non, non, gade, non, oh, sa k pase w? Ah, vini. Sa k pase w? Non, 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 m pa konprann. Sa pa anyen. Pou mwen li pa anyen, men pou mwen se yon pil bagay, cheri. Vini, vini. Non, pa fè sa, ah, pa fè sa, oh. Genlè bay sekrè. Vini. Non. Oh, oh, sa k pase w la? Gade, gade. Mete w deyò lakay mwen an. Mete w deyò lakay mwen an. Sa m p ap soti non. Jodi a toutan m pa fin regle sa m vin regle a m p ap fon pa. Oh Angela, ou menm ki nan nivo sa? Nan ki nivo m ye? Non, gen bagay. Pa jan bann enteresan w ap fè, w ap fè. Se kòmsi ou pa gen lòt fi aprè Sheila, ou pa gen lòt? Non, m pa gen lòt fi paske m renmen madanm mwen. Non, Angela, ou p ap kab rete la, ou p ap kab rete la non. Ah, e sa w fè? Yeah, yeah, m p ap kab rete la non. Ebyen ok. Ebyen ok. Men bliye bay telefòn ou an. Ban mwen, ou mèt ban mwen. Ebyen ok, w ap peye m. Mezanmi. E sa l fè m? Wè, m pa rive lakay la la, kou m rive lakay la, m ap di, m ap di Sheila konsa kou l vire, li kite m ansanm a mari l la, mari l la gentan.